E pa bliye. Avan ou fè on zanmi konfyans, fòk ou reflechi. Avan ou livre w bay zanmi, chèche konn de li. Lènmi yon moun pa tiye l fasil. Se zanmi w ki toujou jete w fasil. Pafwa ou wè moun ap kriye nan avè w. E poutan san male sou le avè w. Ki moun pou m fè konfyans? W ap mache di lòt moun mwen ti. Ki moun pou m fè konfyans? Tout sa m genyen, tout se pou li. Ki moun pou m fè konfyans? Ey, ey, mwen non fè konfyans la. Se li k an danje pou demen. Moun nan vin tou pre avè w. Se li k ap siyonnen. L ap siyonnen, men souvan se o avè l ou t ap vann bòlèt. Vye yon moun de nos jours li ra. Gad mesye, ou kwè m ta sipoze ouvè l? Jan m wè la, kouzin sa andan l ap mete rad li. Antoulèka, bagay yo pa mande presipitasyon non. M p ap kouri sou bagay yo konsa non. M ap swiv toujou, paske m pa ta sipoze ap kouri sou moun non konsa. Ya, kite m swiv tande. Ban m antre non. Bon, m fin ranje bagay sa nan tèt mwen, m al fè yon ti dòmi kounya. M repoze m. M va fè bebe. E pa bliye. Avan ou fè on zanmi konfyans, fòk ou reflechi. Avan ou livre w bay zanmi, chèche konn de li. Lènmi yon moun pa tiye l fasil. Se zanmi w ki toujou jete w fasil. Pafwa ou wè moun ap kriye nan avè w. E poutan san male sou le avè w. Ki moun pou m fè konfyans? W ap mache di lòt moun mwen ti. Ki moun pou m fè konfyans? Tout sa m genyen, tout se pou li. Ki moun pou m fè konfyans? Ey, ey, mwen non fè konfyans la. Se li k an danje pou demen. Moun nan vin tou pre avè w. Se li k ap siyonnen. L ap siyonnen, men souvan se o avè l ou t ap vann bòlèt. Vye yon moun de nos jours li ra kon boul bòlèt. L ap mache di l se bon zanmi w, enben se pou malè w. Dèfwa l chache konn tout orè w, zanmi se pou l bay lè w. Ki moun pou m fè konfyans? Si li kòm yon zanmi danfans. Ènmi an konn pa menm sou bò, se pwòp zanmi w k ap fin avè w. Y ap bwè avè w, fimen avè w, tout se may pou yo fin avè w. Pou yo fin avè w, se lè yo ta wè w kouche nan sèkèy. Moun sa pwòch avè w, se li ki prè pou l sape kè w. Mwen pa gen pyès moun pou m fè konfyans sou tè sa a, sou tè sa a, menm moun ki te pouse m atè sou. Dat m ap mache la man. Ta sipoze gentan jwenn kay la wi man, dat m ap mache la man. Bon m pa konnen man, le pwoblèm se ke n ap rele misye, nou pa ka jwenn misye man. E se nan zòn nan la misye te di nou wi men, genlè adrès la yon ti jan chouye nou men. Nan solèy cho sa man, eseye pran misye ankò non kanmenm. Ann fon gade pi devan m ap rele misye ankò. An pi devan man. Granm maten sa pou gentan leve. Depi l jou fò m goute yon bagay wi. Gen m pa goute anyen la sot antre la m bay. Bon, ou konnen m gen pou m ale paske m pa t ka pa vin pase 2 jou san ansanm avè nou, konn ti gason an pa la bon. Se devwa m. Wi, m M pa t ka pa vin fè sa. M di w mèsi anpil wi paske ou fè 2 jou avè m ou kite lakay ou. Ah bon, se devwa m, obligasyon m. M konprann. Men, ok, bon, ou konnen m ta swete pou w nan dezòd. Non, pa gen bagay konsa. Ou mèt kwè m. Yo, yo, yo! A monchè, ou pa bezwen pè, monchè. Dosye w nan men m, monchè. Ou konprann? Dosye w nan men m. Bon, paske ou konnen m ka fè bagay la, menn. Ou konprann? Sa w ap di konsa, menn? Yo, ou kwè nou pa pral mande. Sa w ap di konsa, papa? Afè w nan men m, menn. Demen m ap ba w rezilta, menn. Ou konprann? Yo, m ap rele w talè. Yo, sa k ap fèt, menn? Anfòm, wi. Byen, monchè. Poze. Monchè, menn, se yon enfòmasyon nou t ap mande w la, menn. Paske m ap mache anpil la, menn. Monchè, se yon patnè nou gen nan zòn nan, menn. Men nou pa wè misye lontan, menn. Nou anvi rive wè misye la, men misye, n ap rele misye sou telefòn, nou pa jwenn li, nou bliye adrès la, menn, nou genlè pèdi, menn. Men misye pa t konnen ke nou ta pral lakay li? Mwen menm tou m gen pou m pase lòt bò a tou. Ou konnen m ap balanse tan pou mwen, ki jou l ap ye, men m pa pwomèt ou, m pa di w men ki jou non, men m gen pou m pase lòt bò a kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm, paske m ap tann ou, paske m pa t ka pa vin pase 2 jou, paske m te pwomèt li sa, m di li sòti kanmenm fò m pase nou vizit la. M konprann, m apresye sa. M apresye sa anpil, paske m te panse m t ap poukont mwen, lè m gade m wè m pa poukont mwen vre. Bon, nou pa ka pa fè sa. Ebyen, ok. Fè pridan, fè anpil pridan, epi kenpòt bagay pa bliye kominike ansanm avè m. Ebyen, ok, m konprann wi. Ebyen, mèsi dèske w te vini, pase 2 bèl jou ansanm avèk mwen. M pa gen mo pou m di w. Ah, m pa enkyete w. Non, se yon sipriz nou t ap bay misye, men nou te anvi wè misye, men paske nou pa wè misye lontan, men. E moun sa, kòman nou rele kòman? Monchè, se yon patnè yo rele Dèlo, men. Dèlo! Nan zòn nan la l te di nou rete? Nan zòn nan misye rete la. Men se pèdi nou pèdi wout kay la, men nou, se nan zòn nan menm. Bon, m pa konn anyen de Dèlo a non, mesye. Paske sa fè lontan m ap viv bò isi a, m pa konn anyen de Dèlo. E m pa konn yon moun yo rele Dèlo bò isi a tou. Nou gen nimewo misye, nou rele misye nou pa jwenn li, men misye te ba nou direksyon e nan. Espere ke misye ap pran apèl la kanmenm. Pito nou mache pi devan paske m pa konn Dèlo a, mesye. N a mande yon moun pi devan. Bon, mwen wè, an palan de sa, kòman Eli fonksyone ansanm avè w nan kay la? Paske m bliye mande w sa. Li pa pli mal non, li pa pli mal. Bon, nou pa pase anpil tan ansanm tou pou m di w. Ou si sa, paske m pa vle w ban m manti, paske m bezwen konnen fonksyon. Non, non, nou pa pase anpil tan ansanm, li plis rete nan chanm li, m rete lè konsa, li gen dwa sòti, vin chita la, nou fè yon ti pale. Men nou pa pase tan ansanm, vrèman vre. M ta swete ou pa ban m manti, paske m pa bezwen pou w nan soufri. Men pou kisa w di sa? M pa wè pou ki rezon w di sa. Nou pa pase tan ansanm vrèman. Se kòmsi li la, kòmsi se vwazin mwen. Se pa de moun ki fanmi vrèman. Se kòmsi se vwazin, vwazin, vwazin. Men pa gen danje non men. M espere nou twouve Dèlo mesye. Ya pa gen danje non menm. Ya. He! Kisa? An, nèg yo te zanmi a kouzen m lan kanmenm. He! Bagay yo kòmanse melanje nan menm wi. Si m pa fè yon jan pou m soti kò m lòt bò a m ka pèdi. Paske gwo nèg sa, se li menm m te wè avèk frè ti dam lan lòt jou a. Kisa? E, soti ankò, èske l pral bon pou mwen? E kouzin nan m gen plan pou li a? Kèt mesye! Se bon m degaje m pou m wè sa m ka fè tande, pou m ka ale. Non men sa enpòtan anpil paske m pa ta bezwen lè ti gason an vini pou Men m tande gen ti pale anpil. Non, pa ka gen. Si gon ti dezòd k ap pase nan kay la, m ta vle m gentan mete lapè nan sa. Non, pa ka gen pale anpil. Dayè, se fanmi pa l, se pa fanmi pa m. Wi, bon, konn gen sa tou, paske gen de fwa ou gen fanmi. Se lè pòch la la wi, men depi w wè l vire do epi tout bagay chanje, konn gen sa. M konprann, m konprann. Men le pli souvan moun yo konn toujou mete lòt bagay nan tèt yo, e pou sa moun yo mete a e pa sa. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Enben mwen, toulèka m pa p rete non, paske ou konnen, m gen bagay m al fè lakay la la, bon. M gen 2 jou deyò. Bon, madanm lan la, ou konnen l ap fè tèt cho, li konnen m t ap vin bonè. Wi, m konprann. Ebyen, ok. Wa salye l pou mwen tou. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Di m ap pase kote l. Wi, konsa l te di m li gen pou l pase ba w yon vizit bò isit la tou, paske li poko jwenn yon ti tan, men li di m li gen pou li pase ba w yon ti vizit bò isit la tou. Ah, ok, ok, m ap ret tann li. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non, paske m pral prepare pou m ka sòti. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bebe, sa genyen ou tris konsa? Se yon bagay k ap domine m, bagay sa tèlman domine m. Ou konnen m kouche m pa byen. Sa k pase? M ka poze w yon kesyon? Wi, li pa pwoblèm. Si m ta pati, pa egzanp, m ta pati, m ta kite w nan kay avèk yon kouzen m, w ap rete? W ap alèz? Monchè kouzen, tout bagay anfòm wi menn. Ah m wè m pat tande w menm menn. Sa k gen menm papa, kòman bagay yo ye? Ah monchè bon ou konn bagay yo menn. M la lakay la menn, m ap jere tout bagay menn, ou konprann. Ah kouzin mwen, l ap frape ou konnen. Respè, youn pou lòt ou konn bagay yo menn jan l ye. Tout ti sa k te merite fèt menn nan kay la menn, fè yo papa, ah kouzin mwen, n ap byen viv menn, ou konprann. Ah monchè menn, bon ou konnen, ou konnen se kouzen w m ye monchè, si w pa t fè m konfyans menn, ou pa t ap ka mete m anndan kay la menn. Uhmm, m ap jere tout bagay menn. Cheri, kote w jwenn bagay sa w di a? Poukisa ou oblije kouzen w? Men kouzen w lan se yon gason li ye, mwen m se yon fi papi. Sa k pase? Yon zanmi m wi, yon zanmi m genyen ki gen k al Nouyòk, wi, k al Nouyòk. Epi l kite yon kouzen l nan kay avèk madanm li. Sa pa t ap anyen tou non, toujou non. Pou jan m konnen kouzen misye a ye, bagay la domine m. Li pa nèg vivan pou jwèt non. Menm mwen menm menm m pa tap asepte non. Depi nèg la vivan e se pa frèm li ye, se pa tontonm se yon kouzen li ye, m pa tap janmen asepte poul te vin rete la. Waw. E poutèt sa wap bay tèt ou pwoblèm nan? Non paske m konnen misye m byen a patnè anpil, nou byen lontan. Ah cheri mwen menm m pa wèl. Bon zanmi m li ye, bon daprè mwen menm, map di, bon mwen menm li tap kite m nan kay la avèk madanm li fè pil tan mwen m tap tèlman alèz m tap alèz men m wè pou jan m konnen e pou jan m konnen misye ye a. Ebyen pa gen pwoblèm non men nap pale aprè menn ou konprann ya ou konprann uhmm ok pa gen pwoblèm pa gen cho ya kouzin anfòm de ki anfòm misye panse map pale kouzin anfòm wi m wèl anfòm pou janm anvi manje kouzin kouzin anfòm sa papa ale papa kouzin ou la. Misye son nèg ki vagabon anpil wi kouzen an. M pa tap, m pa tap satisfè. Paske si se mari m ok. Si se yon frè m ok men kouzen cheri m pa konseye non. E petèt sa wap bay tèt ou pwoblèm. Paske se yon lòt bagay ou genyen si se moun Ayiti yo ki rele w. Men m oblije preokipe paske nèg la e zanmi m li ye fwa nèg la redi anpil pou l konstwi fwaye l. Men ki zanmi sa cheri? Jere afè pa w. M konn non tande cheri sa te ka rive m tou. Paske imajine w m pral gen yon la m pral dakò nenpòt vakabon kraze fwaye nou konsa. M pa tap asepte tou mwen menm. Poutèt sa menm. Se rezon sa. Sa vle di, moun yo toujou di w sa, lè w wè yon bagay rive zanmi w, men ou met nan tèt ou se ou ki te, se ou ki te nan plas la, se ta, sa te ka rive w menm jan. Bebe, pa met sa nan tèt ou. Dakò? Ok. Pa met sa nan tèt ou epi m pa renmen lè w tris epi. Ah bon, kòm bò kote. Ou gen dwa tris wi. Si yon fanmi gen pwoblèm Ayiti, manmi w, Papi w, on sè, on frè, ok. E pa tris m te ka tris non paske lè m bò kote w m pa tris men sa domine m cheri. Ou pa depi m bò kote w m santi m byen. Ok. Ou pa santi sa? M santi sa. Fòk ou pa panse, fòk ou pa tris, dakò? Dakò. Ok bby. Ok. Byen nou pral fè on ti kouche? Wi ann ale non paske m fatige anpil. Paske li kòmanse ta e demen se demen ou pral travay. Dakò cheri ann ale. Dakò boo. Alo? Ah non, ou pa bezwen di m sista, m pa sista w. Bon pitit, chak jou w ap vin lakay mwen, jou sa poko janm rive. Non, e manti sèlman w ap bay. Ban m pase pitit, ban m pase, e sèl ou sèlman ki gen travay pou fè. Ou te di w t ap vin lakay mwen jodi a, men kilè l ye la? Non, m gintan wè ou p ap vini. Amwen ke si w ta vini dòmi ou ta dòmi nan lè sa m konnen w p ap vini ankò. Ebyen ok manman, e pa kwè m kwè non, lè m wè m a kwè. M ap ret tann ou. Ok manman, m ap ret tann ou, pa gen pwoblèm. Bon, ou konnen m lakay la pou kont mwen. Byen ke gen yon kouzen m nan kay la vrèman vre, men se kòmsi m nan kay la pou kont mwen, nou pa pale. Non, nou pa pase tèlman tan ansanm. Kouzin ou la a? M la wi, m antre non. Ok. Ebyen ok, ok. Kòm ou di w ap vin lakay mwen, m ap ret tann ou. Pa gen pwoblèm sè m, m ap ret tann ou. Lè m wè m kwè. Twòp manti. Ebyen ok. Ciao. Kòman w ye la? M pa pli mal non. T ap pale a zanmi w. Bon, w lage m anndan kay la pou kont mwen. Non, m te fè w ti soti la. Ou konprann? M oblije ap chache kèk vye zanmi. M pale. Bon, kouzin, m te bezwen fè w ti pale avè w depi lòt jou. Bon, m pa konn si ou disponib pou sa. Se vre? Di m. M tande non, m pa gen. Ok, ok, ok. M konnen w toujou disponib pou m koze w. Ou konnen m pa pral, m p ap sòti, m pa gen anyen m ap fè la. Ok. Ok. Men kòman w santi w menm nan moman kouzen m pa la? Kòman m santi m? Bon, m konnen kouzen m pa la, l pati. Ou nan kay la poukò w, kòman w santi w menm? Bon, m pa vle w fè jalouzi non. M santi m sèl. Paske w konnen se mari m li ye kanmenm, li manke m. M konprann sa. Men m konn kouzen m byen. Kouzen m ka di se nan travay l ale la, poutan se afè lòt fi l li gen, randevou lòt fi l gen lòt bò a. Kisa?